Bon retou nan videyo sa, jodi an nou pral montre ou kijan ke ou menm ou kapab afiche ikon prensipal òdinatè e kòman ke ou kapab dezafiche yo, les 5 icônes principales de votre ordinateur. Donk, ikon prensipal yo, ban m di w yo. Men yo, m ap tou, yo tou afiche la, m ap pwente pou m montre w yo. Donk, se premyèman, se ikon username ou an, ke ou ka deplase, mwen move li, ok. E answit, se This PC, mwen move li tou pou ka wè l. Sa fè 2. E answit, 3, se network lan, ok, se pati rezo an. Sa se recycle bin nan ki se 4, ok. Control panel ki se senkyèm nan, sa se 5 ikon prensipal ki òdinatè a, kèlkeswa laptop li ye, yon desktop, yon laptop, yo gen. E si yo pa afiche, kòman ke ou kapab afiche yo? Pa bliye sa, lè w antre ladan, l ap pral ba ou pati, kapasite, etc. Donk, kounye a pa m yo tou afiche, mwen ranje yo konsa. Se mwen ki vle yo ranje yo konsa. Se mwen ki vle yo gwosè sa tou. Ann ale pou nou wè kijan ke ou kapab afiche yo e dezafiche yo. Pa m yo tou afiche, m ap retire yo e lè fini mwen pral reafiche yo. E ki diferans de lòt videyo ke mwen te montre w kòman pou te fè yo kache an. Ok, tout nèt, men sa yo p ap ladan. Ok, se sa k fè mwen kite pati sa ladan, paske sa yo pa prensipal. W ap wè sa yo, y ap ret la, e prensipal yo, yo prale. Ann ale, n ap fè klik dwa nan nenpòt espas sou òdinatè a, epi n ap fè personalize, ok, ki se pèsonalize. Lè nou fini, nou prale nan lock screen, n ap desann nan theme, ok, kounye a, lè nou rive nan theme, n ap wè la, li make desktop icon settings, ok. So, sa se la kote ke tout genyen non yo ansanm avèk logo oubyen foto ke yo genyen. Si w vle, ou ka chanje ikon yo. Prenons par exemple, si m di sa se username lan, m ap chanje ikon li, m ka tou fè l. Malerezman, se pa t sa ke m te vin fè ansanm avèk ou. Ok, ann kite sa petèt pou yon lòt bagay. N ap fè klik, nou fè klik, nou deseleksyone l, nou retire ti v a, nou retire v a. Sa vle di tou lè 5 la, nou retire ti v nan tou lè 5, epi lè fini n ap di apply oubyen nou fè ok. Boom. Epi, n ap minimize sa. Èske nou wè yo, mezanmi? Men yo, sa se lòt fichye yo ki te anba, se yo ki vini pran plas prensipal yo, paske prensipal yo pa la, nou dezafiche yo. Donk, kounye a, wè kòman pou dezafiche yo pandan ke yo te afiche, men ki diferan de lòt videyo ke m te fè avan. Si w pa t ko gade l, al gade l. Men si w te gentan gade l, bravo. Ok? Donk la, nou fè se 5 prensipal yo sèlman ki soti, men nan yon videyo deja, nou te fè tout soti nèt, nou kache tout ikon yo. Donk kounye a, sa se lòt, sa yo KeyShot, pou n pa di ikon, sa yo se KeyShot kèk aplikasyon e avèk kèk fichye ke nou te pas sou background òdinatè. Kounye a, kisa nou pral fè? Nou pral reyafiche yo. N ap retounen nan menm pati an, se ke m pa bezwen fè tout demach yo. E n ap rive nan desktop icon nan, n ap klike sou li. E answit, n ap fè ti v, n ap klike sou yo, n ap seleksyone yo, ki fè ke nou mete ti v, sa vle di depi yo kwoche, se ke yo pral afiche. Epi n ap di apply, boom, epi tout ap afiche. Kounye a, n ap retounen, e answit, n ap wè yo retounen nan plas yo. Donk, se te konsa nou t ap montre w nan tutorial sa oubyen videyo sa, kòman ke ou menm ou te kapab afiche e dezafiche 5 ikon prensipal òdinatè yo, yo vini pa defo. Donk, si w te renmen videyo sa yo, jan de videyo sa yo, di nou nan kòmantè a, e di nou ki videyo ke w ap tann ke ou ta renmen nou pote pou ou, si toutfwa nou pa ta gentan vini ansanm avèk li. E si gen lòt videyo ke ou ta renmen gade, ale nan chanèl YouTube lan, ale nan playlist lan, w ap jwenn yon pakèt lòt videyo ke nou deja fè, swa sou teknoloji oubyen sou ansanm de bagay ki genyen ki vrèman enpòtan ke ou menm ou kapab itilize. Mèsi a ou menm ki ap gade videyo sa, pa bliye abòne epi follow nou sou Facebook, YouTube, Instagram ansanm avèk TikTok. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye bye, à la prochaine.